Mwen salye w ankò, m salye w ankò e m pote yon konsèy pou ou la. Pou reyisi, m pote yon konsèy pou ou. Gade wè. Pran plim ou make l. Give Entrepreneur pote konsèy sa pou ou, pran plim ou make l. Si w vle reyisi, piga w janm travay pou lajan. Ha, ou etone. Yes. Les riches ne travaillent pas pour l'argent. Si w vle reyisi nan afè, si w vle reyisi nan biznis, piga w janm travay pou lajan. Se yon lwa ke li ye, se yon prensip. Ah non, misye fou, kòman pou m pa travay pou lajan? Bon, e lajan m bezwen? Non. Si w vle reyisi, pa travay pou lajan. Ah men kòman m pral travay, Give? M pral travay gratis? Lajan dwe travay pou ou. Gon diferans antre moun k ap travay pou lajan e moun lajan ap travay pou yo. Swiv mwen. Prenons pa egzanp, m gon anplwa. M gon anplwa ki di m, Givenson, ok, m ap ba w 1600 riyal chak mwa. Sa se pri m konnen, m limite. Ok? M ap fè 1600 riyal nan antrepriz chak mwa. Pou m ka fè 1700 riyal, m oblije mete yon bagay ki rele lè, m fè OLAS. M mete lè anplis pou m kapab fè 1600 riyal. Pafwa ou tiye tèt ou pou kapab fè yon ti kòb anplis. Lè sa ou limite, lè sa w ap travay pou lajan. Ok? Men lè w pa limite, se lòske lajan ap travay pou ou. Pa egzanp, ou envesti 2000 riyal. Yon egzanp m pran. Ou envesti 2000 riyal, ou gen dwa fè 300 riyal mwa sa. Ou gen dwa envesti 2000 riyal, mwa k ap vini ou fè 2000 riyal. Wè l? Sa vle di semèn sa ou gen dwa fè 1000 riyal, lòt semèn ou fè 2000 riyal, lòt semèn ou fè 300 riyal. Lè sa ou pa gon to, ou pa gon pri, ou pa limite nan rendamento, nan sa w ap antre. Ok? Nan sa w ap antre a, ou pa limite. Si w ap fè biznis, si w bezwen grandi, ou pa dwe travay pou lajan. Ah, Give, si m p ap travay pou lajan, èske m dwe abandone konpayi m lan? Èske m dwe bay vag pou m antre nan biznis? Panko, panko, panko. Pa kouri abandone antrepriz ou. M te pale nou de sa nan yon videyo deja. Pou kouri di ou pral envesti. Pandan w nan antrepriz la, ou ka envesti. Ah, Give, si m ap envesti, fò m gen yon lokal. Ou pako bezwen lokal. Wè salon lakay ou a, frè m. Sou kanape ou ka kòmanse mete biznis. Kòmanse travay nan an sekrè, lè w sòti w ap fè enpak. Pa kouri al fè parèt ou, tandiske w pa t prepare w an sekrè. Prepare w dabò, lè w sòti w ap fè enpak. Gen nèg ki gen gwo antrepriz jounen jodi a, ou pa konn kòman yo te kòmanse, al li istwa yo pou wè. Gen nèg ki kòmanse a pye, yo kòmanse avèk, apre sa yo achte yon machin, apre sa yo bagay. Met lajan travay pou ou. Ti lajan w ap fè sou nan travay ou a, pran enpe ladan l envesti. W ap travay, ok travay mwen an men sa se pou bil mwen. Travay mwen an pou bil mwen, pou m ekri yon zanmi m, pou m ekri yon grenn fanmi m, ok, bagay. Lè fini fòk nou disipline vi nou. Disipline vi nou. Disipline vi nou paske moun ki reyisit yo, yo disipline. Si reyèlman ou bezwen reyisi fòk ou disipline vi w. M sur e sèten de sa. Envesti chak mwa toujou grandi so envestisman w lan pa pran ladan l. Benefis l ap fè a sa l ap fè a pa pran ladan l. Si w bezwen mete yon bèl kostim, ou bezwen mete yon bèl chemiz, dakò ou fè de twa mwa, ennan, dezan ou poko mete l pou kapab pi devan pou kapab al mete l. Nèg nou wè k ap mete bèl kostim kounye a gwo antreprenè yo se pa t an kòmansman se petèt ti bout pantalon ki te sou yo, yo te kòmanse byen ba. Yo grandi nan afè a. Nou menm pafwa sa k deranje nou antanke jèn gason, jèn fi nou yo ki nan biznis, paske nou vle yon nèg parèt. Yon jèn fi tankou w ap envesti nan biznis, w ap chanje cheve chak semèn. Benefis la sa w pral fè avè l? Ou p ap ka grandi, w ap ka toujou bay pou manje, pou achte yon bout pen. Men si w vle grandi nan afè, fòk ou dakò pou w kòmanse pa envesti nan yon seri de bagay banal, de bagay sa. Bagay ke w ap envesti ladan l lan, bay, give, bon, give, èske m ka salòp, m ka pa chanje cheve m? Non, e pa sa m vle di. Ok, e pa sa m vle di. Ou ka natirèl, pitit. Ou ka natirèl. Wi. Kale l. Ou ka natirèl pou yon tan, men. Ou ka natirèl. Achte soulye k ap dire w. Menm lè l chè, achte soulye k ap dire w, m renmen fè sa. Achte rad ki gen valè, bon twal, kòm kostim sa, se yon bon twal. Wè l? Bon twal. Ki ka fè w plizyè tan. Li chè se vre, se yon kostim ki vrèman chè, men se yon bon twal. Li ka dire w. Olye w ap plede achte bagay chak jou, non. Antreprenè, fòk nou panse, mesye. Pa travay pou lajan, mesye, retire sa nan nou. Epi pa regrèt kite yon konpayi tou. Padon m ap di w sa. Pa regrèt kite yon konpayi, pa regrèt pran de risk. Gen de nèg k ap travay jounen jodi a la, li ta dwe kite konpayi l la. Li ta dwe kite konpayi a, bay vag, tou sa, pou l te kapab avanse. Dakò? M swete ke nou pran leson sa a, nou grandi ladan l, ke nou avanse. Tchaw! Se Give Entrepreneur, swiv chanèl la, swiv nou pou nou pote fòmasyon pou ou, pou w kapab avanse nan afè. Renmen nou!